Salut tout moun, n ap di w byenvini sou chanèl Info Plus Tube la pou yon lòt videyo. N ap di mèsi a tout moun ki abòne ak kanal la e n ap bat yon gwo bravo ak tout moun k ap gade videyo sa ki pral abòne kounye a menm. Jodi a mwen pote pou nou top 5 milyonè paran yo te abandone yo lè yo te piti. Pwogresyon moun sa yo ap fè w sezi e ou pa t ap janm panse si yo te pase nan yon etap nan vi yo konsa. N ap mande w kite yon kòmantè pou w di nou kisa ou panse de videyo a. N ap raple w pral gen anpil prim k ap vini pou tout fanatik yo. Kidonk ou gen rezon pou abòne ak chanèl la. Avan ou gade videyo a, n ap envite w gade kòman ou kapab abòne ak chanèl la. Jan m te di l nan entwodiksyon videyo a, jodi a mwen pote pou nou 5 moun ki rive milyonè nan vi yo epi paran yo te abandone yo lè yo te piti. Gade videyo a rive jis nan bout li pou w ka di nou kisa ou panse de enfòmasyon yo. Senkyèm moun ke paran li te abandone li lè li te piti, se Steve Jobs. Petèt non an ka pa di w gwo bagay, men si nou di w kisa li reyalize, n ap di w se misye sa ki te kreye konpayi ki rele Apple la. San kesyònman posib, se youn nan moun ki plis enfliyan nan epòk sa gras a karaktè li. Li rive chanje manyè de konsomasyon nou e kòman nou entèrak avèk teknoloji. Men tout sa nou di w la yo, istwa kache dèyè gwo mesye sa de telefòn mobil e òdinatè a, se yon bagay trè douloure. Fèt nan ane 1955 Ozetazini, papa l, John Sean Daly e manman n, Joanne Schieble, te deside bay li nan adopsyon paske yo pa t gen lajan ni tan pou yo te okipe l. Paske toulède t ap etidye e anplis yo pa t marye legal jan kilti relijyez yo egzije a. Yo antann yo, yo chèche yon fanmi ki gen plis mwayen pou adopte Steve. E sèl moun ki te enterese, se yon fanmi nan klas mwayèn ki pa t gen anpil lajan. Orijinè de San Francisco, Paul e Clara Jobs. Men, se gras ak enfliyans Paul Jobs ki reveye nan Steve Jobs tout kreyativite sa a e fen pou envante bagay. Papa adoptif li te gen kòm pastan ranje machin a motè e Steve ta pral enterese ak sa trè jèn. Sa k pral pi di nan istwa a, aprè Steve Jobs fin kreye sa nou rele te ka konsidere kòm yon anpi ki se konpayi Apple, e aprè li fin konvèti kòm prensipal aksyonè endividyèl de konpayi Walt Disney Company, papa biyolojik li ki ta pral jere yon kazino a Las Vegas eseye kontakte pitit li, men se te san siksè puiske Steve pa t janm reponn imel yo. Malerezman, lè Steve te tande Steve Jobs te malad byen mal, li te deside revoye kèk imel pou l te ka rekonèt li avan li mouri, men malerezman, se te san siksè. E dènye imel li te voye a, se te 5 oktòb 2011, swa 6 jou avan lanmò Steve. Kisa ou tire de istwa sa? Mwen swete nou pran yon egzanp, lè nou fè yon timoun, nou pa konnen kisa li ka vini, menm si nou pa gen kòb, men pase mizè avè l. Bon, petèt, jan nou wè l nan istwa a, kapab se lavi Steve ki te trase konsa, pou l te ka vini youn nan pi gwo milyonè e moun ki envante anpil bagay nan teknoloji nan mond lan. Katriyèm moun ke paran li te abandone l lè li te piti ki rive milyonè, se Coco Chanel. Anpil nan nou pa konnen l, men nou konnen kanmenm yon bagay li te kreye. Madanm sa a se youn nan fondatè de mak ki plis reyisi de toulètan, sa nou rele Chanel la. Madam sa a se yon egzanp de fòs e de kouraj pou tout fanm nan tout planèt la. Fèt nan sen yon fanmi ki trè pòv, lè l te gen 12 an li pèdi manman l ki mouri akoz de yon maladi, lè sa a manman l te genyen sèlman 33 zan. Papa l li menm ki te konn vann nan lari, kòm li pa t ka pran chaj de Chanel ak 4 lòt timoun ankò, li deside bay yo nan adopsyon. Albert Chanel pa t janm gen chans pou l te janm wè timoun li yo ankò. Coco te rive adopte pa yon fondatè de yon sosyete, sa nou rele kay mè nan peyi nou, kote li pase 6 zan nan vi l. E se la li ta pral aprann koud ak travay avèk twal. Men, lè l te gen 18 an, li te transfere nan yon pansyon de Notre Dame, kote li te rive gen 21 an la. E pandan tan sa a, li te travay kòm koutiryè bò kote yon ekip fanm ki te gen plis pase 20 tan ap pratike metye sa. Avan haute couture, Li te dedye tèt li nan chan osi, e li te kòmanse chante nan yon kafe ki rele Wotond, kote li ta pral rankontre premye mennaj li, yon jèn gason trè rich, e se la menm li ta pral dekouvri yon mond de liks ke manzè pa t janm konnen. E se nan premye vwayaj li a Pari ke Koko ta pral rankontre ak moun ki ta pral ede l konstwi anpir sa nan mòd la ki se mak Chanel, Chanel la, ke jis kounye a n ap itilize e ki rete kòm youn nan meyè mak nan mond lan. Twazyèm moun ke paran li te abandone lè li te piti se Joaquín El Chapo Guzmán. Tout istwa pa yon egzanp a swiv, gen ladan yo ki la se pou n montre nou gen bagay nou pa dwe fè. E lavi mesye mwen sot site la a, se youn ladan yo. Pi gran dilè de dwòg nan 10 dènye ane yo, li fèt nan yon fanmi ki pa t rich o Meksik, pli presizeman a Badiraguato. Lè l te piti, li te konn pase tan nan jaden, men opsyon li yo te trè limite. Li ta pral kite kay paran l a 17 an, apre anpil move tretman, pou l te ka bay tèt li lavi. Li te rive fè sèlman twazyèm ane primè, sa nou rele elemantè 1, e daprè anpil lòt moun, yo di li pa t menm chita sou yon ban lekòl. Men sa ki verite, depi piti li te toujou montre li gen yon talan eksepsyonèl pou biznis, e l pral montre sa nan sa l ap fè a, malgre li pa t abandone, malgre li te abandone pa fanmi li, men tretman li t ap resevwa yo, yo pa t bon ditou. E se sa ki te oblije fè l kite kay li nan laj adolesans pou l te al reyalize rèv li. Li te tèlman gen anbisyon e renmen lajan an menm tan, sa t ap fè l vin kòm yon gwo dilè dwòg ki plis pwisan nan mond lan pou tout 20 dènye ane ki sot pase yo. Menm si se pa yon egzanp ki a swiv, men nou mete l nan lis la paske istwa l fè pati de moun ke paran li pa t pran swen l, men li rive goumen ak lavi li milyonè, malgre li nan prizon pou moman n ap pale a. Dezyèm moun ke paran li te abandone l, men li te rive milyonè, se Marilyn Monroe. Konsidere kòm youn nan fi ki pi bèl e plis enfliyan nan epòk li a, li fèt Ozetazini le premye jwen 1926 a Los Angeles. Se yon mannken, aktris e chantez. Lè l te fèt, papa l te deklare se pa pitit li. E li te oblije rete sou kont manman l, yon fanm, sa n te ka di nan lang pa nou, ki pa t jwi sante e avèk anpil pwoblèm ekonomik. Sa tou t ap koz Marilyn t ap oblije adopte pa yon fanmi ameriken. Lè sa a, li te gen sèlman 7 an. Aprè yon tan, li pa ta li t ap al tounen kay manman l, men koz manman an te gen pwoblèm sante mantal, li te oblije pase de pansyon ak pansyon. Kote li viktim tout sòt dabi, menm abi seksyèl. Men, se nan ane 1946, 46, lè l te gen 20 an, lavi l t ap al chanje gras ak yon fotograf ki te wè bote fizik li t ap al fè l vin tounen yon top modèl. E se la menm li ta pral kòmanse siksè li. Kalite li ak bote li te vin fè l trè enfliyan e te gen relasyon ak moun ki te gen plis pouvwa nan mond sa. Premye moun ke paran li te abandone l men li rive milyonè se John Lennon. Ne le 9 oktòb 1940 a Liverpool, pi presizeman an Angletè, se yon mizisyen, konpozitè e ekriven britanik. Li se fondatè gwoup wòk ki rele Beatles nan ane 1960, ki konnen yon siksè nan tout mond lan. Li te rete san papa de trè jèn akoz papa l se te yon maren ki te pase tout tan n nan lanmè, aprè ki ta pral disparèt e yo pa t ap janm jwenn li. E aprè yon ti tan, li ta pral pèdi manman n, sa ki koz li ta pral pase de kay an kay nan anfans li. Men, li te lese l enfliyanse pa mizik, kote li te fan tout gwo gwoup wòkenwòl ameriken yo, kote li t ap devni youn nan pi gwo atis ann Angletè. Men malerezman ki ta pral pèdi lavi l lè yo te asasine l Ozetazini, pli presizeman a Nouyòk, le 8 desanm 1980. Mèsi a tout moun ki gade videyo sa a rive jis nan bout li. N ap mande w kite yon kòmantè pou di nou si w te satisfè de videyo a. Pa bliye abòne ak chanèl la epi aktive bouton notifikasyon an pou w ka jwenn chak videyo ke nou poste. Mèsi, a la pwochèn pou yon lòt videyo.